Bon baz, m gon m nan yon relasyon la menn, gen 2 zan a yon moun menn. M bezwen gade kòman relasyon m nan ap bouje frè m. 2 zan? Ki bò moun nan ap viv menn? Moun nan ap viv Sendomeng frè m. Men kòman l rele? Li rele Fabienne. Kòman? Fabienne. Fabienne, depi e Fabienne bon ti bagay. Non. Paske m sonje premye ti mennaj m te genyen te rele Fabienne. Bon. Toulèka. Enben, sa w ap fè menn? Ou kwè nan li menn? Oh, si m pa t kwè nan madanm mwen monchè, m pa t ap chwazi rele w. Ou konprann? Enben ok, ou ka met nimewo a pou nou? Yeah. Sou ki non Fabienne konnen w menn? Sou non Evens, jwèt non se Wa. Evens Wa. Yeah. Ok men ni bro. Mwen WhatsApp la pa moute non. Men m mèt, èske m mèt rele sou nenpòt nimewo? Non monchè. Paske si m rele sou nimewo Sendomeng, l ap gentan, li ka gentan sou men l. Sa w di? Bon, ou mèt rele sou nenpòt nimewo. Sa fè sa. M ka rele sou Ayiti oubyen USA oubyen Mexique. Ou mèt rele sou nenpòt nimewo frè m. Sa fè sa e gade m bezwen gade kote m gad menn. Enben ok. Alo? Silvouplè. Alo? Wi, alo, se kiyès sa? Bonswa madam, kòman w ye, w anfòm? M pa byen la non, m pa kiyès non. Ok. Alo, se Fabienne anvan m pale? Wi, se li, kiyès k ap mande pou li? Oh, poukisa w ap rape m konsa? Ou pa menm konn kiyès ki rele w la, konsa w reponn? Enben pale non, m ap koute w wi jènjan. Ok, Fabienne, non pa m se JVP 509, alò mwen gen yon emisyon m fè sou. Oh, sa w gen la? Non, m pa byen tande. Kiyès? JVP. Toujou? M ap pale wi. Ya, sa k pase? M annik di w non m wè w etone. Oh, mwen m konnen w gen yon tès fidelite w ap mache kraze fwaye moun sou nèt la, men m wè se yon nimewo Meksik ki ekri m, sa k pase? Enben ok. Antouka, kòm m byen kontan ou gentan konnen se tès fidelite m fè, m panse ou gen mennaj kanmenm, pa vre? Poukisa kesyon sa mesye? Paske m panse ou gentan, m panse ou te, ou ka ede m tou paske ou gentan konn kisa m fè. M ansanm avèk yon jenòm la, Fabienne, li di konsa se mennaj ou. Kiyès? Yon jenòm? Ya. M pa konn m pa kiyès non. Ou pa gen mennaj? Bon, m pa Sa k pase? E pa paske ou wè, ou mèt wè nimewo entènasyonal la, ou pa bezwen pè non. Si w konnen w gen yon mennaj, ou ka still toujou di ki bò l ye. So, e pa. Misye pa fòse m, m pa gen mennaj. Ou pa gen mennaj? Non. E moun ki ansanm avè m nan, sa l ye pou ou? Paske li ban m nimewo w, li di konsa li nan relasyon avè w. M pa wè kiyès non. Kiyès sa? Talè. Fabienne, ou pa gen mennaj? Mesye, sa w gen la? Mwen di w non m pa gen mennaj. Tèt chaje. Ebyen e nèg k avè m nan menm, sa l ye menm? On moun fou misye ye? Ebyen, kounye a li pral konnen si l fou ak li pa fou, paske mwen m pa rekonèt moun, mwen m tande moun al nan tès fidelite pou mwen, e pou l di m sa l al fè. E m konnen mennaj mwen menm mari m ap viv Kanada. Ki bò mari w ap viv? Mari m ap viv Kanada. Ki bò mari w ap viv? Kanada? Kiyès sa? Sa gen djòl li k ap tche l. Djòl li. Eskiz ou ta vin fè m ou fè 2 zan nan relasyon marye w a, w ap vin tiye 2 zan pa w la. Ah ok kounya mwen non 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 non. Sou moun, al pa chèche kote w grate. Mezanmi ok bon ok bon. Mezanmi. Oh m pa janm panse sa non. Non. Talè talè banm di w kisa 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 misye ye pou ou li menm? Gade, wè mesye, si w fè mari m kite m. Men yo poze w yon kesyon, men yo poze w yon kesyon, yo mande w kisa m ye pou ou. Fèmen bouch ou la ou menm nan, m di w vin pran vye grenn depamò yo la wap radote la toujou nan telefòn. An radote m ap radote, ok, 5000 pèso m nan kounya la l pa ka itil ou, e pa vre 5000 pèso m nan pa ka itil ou. Kote ou wè l ka itil, èske ou wè l ka itil? Mari m Kanada kounya lè l wè radòt sa n ap lage sou rezo sosyo plede fout kraze relasyon moun nan. Kounya lè l kite m kiyès k ap pral peye kay mwen pou mwen? W ap fout jwenn a m ap fout manje w tou. Manti Fabienne ou pa kapab, e tout kòb mwen m depanse nan ou a. Fabienne ban m di w bagay. An pou menm. Ki kòb ou depanse? Ok. An Fabienne ban m di w bagay, se kounya ke ou resi gen nèg Canada, e pa vre 5000 pèso, 10000 pèso ou bezwen met le se mwen menm tout bagay se mwen menm. Men men pitit la fè m ap depa men si vin koute w bagay. Kounye a te gen fanm, jou ou menm tou ou pa gen fanm nan Sendomeng. Gade misye male, gen kanèt male tande. Non pale non pale non pale non pale non Fabienne. Fabienne ban m di w bagay Fabienne. Vin fout dèyè de grenn depaman la kochon. Apa e wap ri menn? Yo m sezi menn. An ou sezi? Oh! Fabienne ki fè m aksyon sa? Ou te ko di e madanm ou menn? Non baz, gen de jou moun ap viv ansanm avè w pa janm panse sa. Tout bagay mwen menm wi menn. Antouka menn, anpil respè bro. Ou gen yon bon fanm nan men w wi menn. Non, non monchè, m pa nan bagay bon fanm monchè. M ap tou kite manzè monchè. Hein? M ap tou kite wi. Poukisa monchè? M ap tou kite. Yo! Non, ou konnen cho a, si w kite fanm nan kounya l pral Non baz, non m pral pran rad mwen ka manzè monchè. Manzè di m gen 2 vye grenn boksè, 2 vye bagay. Èske w wè m sanble yon nèg ki pa abiye fre menn? Bon, m pa konnen. Yo, m pa ba w manti, mèsi anpil tande menn. Mèsi anpil. Se ou menm pou ki ta fè m wè ki kote m gat. Enben, pa gen anpil respè bro. Yeah, respè. Men jan m di w lan, ou pa byen kite manzè pou sa non. Non monchè, m ap kite. Bon, si fanm nan renmen w menn. Non monchè, m pa nan bagay sa. M pa janm konnen si manzè ta yon nèg ki rele Mario menn. Non sa ka rive, enben banm di w bro, sa ka rive fanm nan gen mari, yo pa pale, non monchè, oh vin pale w, non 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 non, m pa bezwen konsèy nan men w. Vin pale w, on bagay m ap di w, oh, sa ka rive fanm nan gon mari menn, epi tou menm ou se menaj li menn, fò w jwe wòl ou antanke menaj, ou konprann? Baz manzè blaze m, e manzè toujou demoutre se mwen menm, manzè toujou di konsa cheri se ou menm ki la. Sa k fè mal la, imajine w nèg la pa menm isit menm. Yo m pa nan bagay sa, m pa bezwen manzè menn, shit, yo m travay di menn. M travay di pou m fè kòb mwen pou m bay manzè menn, shit, yo menn, m regrèt m te rele w menn. Enben ok, anpil respè baz pa m. Fè respè menn. Misye di regrèt li te rele l.